Se nan chita pale ansanm pou n chache verite, n ap jwenn chemen limyè. Se pou sa, chak samdi a 7 è nan aswè, nou gen pou n pase ti moman sa a ak Watnè Peyizan. Yon ti moman pou n konnen plis de li. Yon ti moman pou n enjoy ak li. Yon ti moman pou l ba nou limyè sou chak mizik li fè. Ak prezantatris Rose e prezantatè Ashley, ti moman an pral bèl. Nou pa ka rate moman sa a! Nou vin yon lòt jan, nou vin sou yon lòt fòm, nou vin yon lòt fason. Rose Medastin, ayibobo, kòman w ye? Ayibobo, ayibobo. Ayibobo tout fanatik Wadner Peyizan yo. Souke tchatcha, souke tchatcha, wi. Ayibobo, ayibobo pou tout fanatik Wadner Peyizan yo e fanatik show a an jeneral, nou nan kay la pou yon dezyèm pati. E jodi a nou vini, nou tounen ankò, nou tounen ankò, hein. M ap antre o nan lakou a o. M ape mande. Gen granmoun. M salye tout moun, tout zantray, tout ati, e tout fanatik Wadner Peyizan yo, e ki te kòmanse gade premye e show ki te sòti an e ki t ap tann e dezyèm nan. Dezyèm pati an. Enhen nou vini deja. Bon nou pa menm kraze kò nou kòmsi pou n al prezante paske nou te gentan fè l deja. La kounye a se pale n vin pale. Pale n vin pale. N ap salye William Méis ki sou kamera a, ki toujou la, ki pa janm rate moman sa, ki toujou ap motive nou detanzantan pou n avanse. M salye tout moun ankò, ayibobo, sou tout fòm, nan tout liy, m salye tout moun ankò. Bon, Rosemeda Dastin. Bon, an aksyon tout moun ki te kanpe rale ti chèz ba w chita pou n enjoy kòm dabitid avèk atis lan e avèk mama. Pa bliye. Bon, jodi a atis lan nou pral pale de, sou ki mizik nou pral pale? Nou pral pale de. M doute. M doute. La a nou pral devwale rezon ki fè ke atis lan oblije nou doute de on pakèt bagay. Dayè se nou doute. Nou pral eksplike ki de kisa nou doute konsa. M doute! Si se Bondye ki te kreye lòm, m doute. Pou jan m wè lòm ap detwi lòm, m doute. Oh, m doute. M doute. Si se Bondye ki bay lavi, m doute. Lòm detwi lavi twò fasil, m doute. Oh, m doute. Ayibobo, ayibobo, nou pral lage la. Bon, ansanm, nou pral fè yon ti flash sou mizik sa a avan nou al etale, hein? Wi. Pou n al fè etalaj sou li, pou n al mete limyè sou li. Biw! gen pou l paradi a? Di m non. Pou jan m wè dyab la domine l, di m non. An verite, m doute si se Bondye ki te kreye lòm, m doute. Jan m wè lòm ap detwi lòm, m doute. Oh, m doute. M doute, doute si Bondye egziste, m doute. Pou jan m wè lèzòm gen pouvwa, m doute. Oh, m doute. M doute si se Bondye ki bay lavi, m doute. Lòm detwi lavi twò fasil, m doute. Oh, m doute. M doute si se Bondye ki te kreye lòm, m doute. Pou jan m wè lòm ap detwi lòm, m doute. Oh, m doute. M doute, doute si Bondye egziste, m doute. Pou jan m wè lèzòm gen pouvwa, m doute. Oh, m doute. M doute si se Bondye ki bay lavi, m doute. Lòm detwi lavi twò fasil, m doute. Oh, m doute. Depi lè m konnen m egziste, m wè lèzòm ap fè mechanste. Yo menm konn di se wa yo ye. Biw, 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 biw. Bon, atis la, an palan, èske w panse lèzòm ap janm fin fè mechanste? Mezanmi, Rose. Epi tou, èske w panse valè mechanste, mwen, ki laj, nou kite almanak la dèyè. Mwen, m kite almanak dèyè. M kite almanak dèyè. Epi m pi granmoun pase w tou. Si w kite almanak mwen. Ou menm, w ap janm granmoun? Bon, an reyalite, nou p ap ka site tout mechanste lèzòm, sa nou viv depi anfans nou. Ah, mwen menm si m t ap pran mechanste, m t ap pran moun ki tiye moun pou tè. Fanmi ki depi yo grandi ansanm, fanmi an dozado. Mwen menm tou, m soti nan yon fanmi ki dozado depi m konnen m ne. M pa menm bezwen di w si m ap pran plizyè lòt moun toujou. A vle di w pran mechanste, moun ki bezwen pase sou lòt, mechanste pou pouvwa, mechanste pou komès, mechanste moun ki bezwen, bon mechanste menm pou fanm. Tout sòt de mechanste. Sa vle di lè w ap pale de mechanste, nou ta pran pou n site, nou p ap ka site. Mechanste fèt sou tout fòm, tout jan. Sou tout jan, sou tout fòm. Bon, gen paran ki konn sèlman gen pitit li a ki pa veye lekòl, pitit vwazin nan ap byen pase, fè bon ti mwayenn 9 li, li dejwe l pou sa. O, o! Ban m di w. M raple m nan katye bò lakay mwen, gen yon eleman, m pa bezwen site non. Non, non. Gen yon eleman, Misye renmen lekòl li, misye pran lekòl li o serye, nòmalman. O, nan katye a, tout tan misye se etidye, men gen yon lòt pèsonaj, pitit li plis chita sou vagabon, li plis pa al lekòl. Yon jou, pandan ti gason pa al lekòl la, ap fè zen nan lari a, tire wòch, epi misye parèt avèk liv li nan men l, li di ti gason konsa, Poukisa chak jou nou oblije ap toumante moun sou katye a? Poukisa n pa al lekòl pito? Omwen, n a gen yon lòt ide. Ti gason al di papa l sa. Woz, fanatik mwen yo, misye pa pran yon mwa. Li mouri. Pandan misye pral nan egzamen filo, misye fin konpoze nan egzamen filo, misye mouri. Misye antere, aprè lanmò misye yo bay rezilta, misye pase pou l tèmine. M pa menm bezwen di w nivo mechanste mwen menm. Sa vle di sa, se pa bagay kòmsi yo di m non, bagay mwen wè. Sa ou viv li. Mwen viv mwen menm. Bon, lè n ap pran mechanste kounye a, nou pa bezwen di twòp koze. Annik pale de Ayiti epi w di tout mechanste yo nèt. Paske jounen jodi a, ou wè kote moun yo pa pran lavi moun pou anyen. Lontan, m raple m, lè gen yon aksidan ki fèt jis nan lesid, Tout peyi a nèt, tout moun konn tèl aksidan fèt, gen 5 moun mouri ladan l. Se te eko wi pawòl konsa te vin fèt. Non, tout moun. Menm timoun piti konn sa. Wi. Ebyen jounen jodi a, on moun ka mouri bò lakay ou a la, ka gen nenpòt konbyen moun mouri bò lakay ou, ou pa janm konn sa. M pa konnen. Paske yo pa pran sa pou anyen. Lanmò pa vle di anyen, moun mouri sou tout fòm, tout jan moun mouri de nos jours. Ou konnen an Ayiti la, lontan, tankou bagay sa yo se bagay ki, lè yo di konsa ke tradisyon yo fin ale a, sa son bagay ki fin ale wi. Se yon tradisyon tou wi. Lontan, se te bon maladi wi, moun te konn mouri, pa egzanp, ou tande oubyen moun nan fin granmoun, laj li fini sou li epi li mouri. Kounye a, wè majorite ka lanmò ki gen la a, se pa ka lanmò moun ki te malad non. Katouch. Katouch. Kout poud. Non, menm kout poud la prèske pa alamòd. Tradisyon kout poud la prèske fin ale tou. Paske menm jan m te di dènyèman nan premye show a, menm malfektè yo pè sòti kounye a. Malfektè yo pè sòti pou y al simaye poud. Sa vle di mechanste a vin pi rèd wi. Bon, yo fè m konprann, gon kwak mò k fè m konprann menm mò l pa ka chèche nan simityè a inè dezè di maten ankò. Li p ap kapab. Paske bandi yo lari a pou bandi yo a tout lè. E jounen jodi a nou kapab di moun mouri a tout laj. Timoun nan, nou konn tande se zenglendo, se konsa te konn rele yo, zenglendo, ki te konn mouri anba katouch, lè yo tire sou yo, lapolis kenbe yo, oubyen lè y al vòlè yon kote, yo konn mouri anba katouch. Enben kounye a, granmoun nan gen 72 an, li kouche anndan lakay li, ou tande l pran yon bal nan tèt. Timoun nan gen 10 an, timoun 3 zan, 4 an, ap mouri avèk bal nan tèt, bal mawon. M raple m lòtrejou pandan, lòtrejou pandan m Ayiti, pandan m ap dòmi, m tande yon kouri, pit, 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 nan 2 zè di maten. Sa w konnen gen yon bann chanprèl ki kwaze a yon kò bandi. Chanprèl la lase. Yo pa kanpe. Bon, sa se reyalite peyi nou jounen jodi a la. Nou tout nèt konn reyalite a. Nou pa ka ekate nou de reyalite sa a, fanatik yo. Sa se si. Bon, tout sa anglobe mechanste lèzòm. Se sa ke atis lan li menm m kwè ke l te vle fè pase. Depi ke l konnen l egziste, li wè lèzòm ap fè mechanste, yo menm konn di se wa yo ye wi. Bon, gen chèf zòn, chak zòn kounye a ou tande gen, zòn nan gen mèt. Zòn nan gen mèt. Lontan e mèt dlo m konnen ki te konn yo di. Mèt lekòl, mèt dlo. Mèt dlo e sa m te konn konnen gen bon kounye a zòn, tout zòn yo gen mèt. Tout zòn yo gen. Non, se bagay ki, gen de bagay ou menm jan ou konn tande granmoun yo, pwovèb granmoun nan di w, bagay pou kriye se ou ri. Gen de bagay ou oblije ri ladan. Menm jan avèk ti pawòl m te vin avè talè a lè n te nan machin nan, mwen di, lè m te di konsa ke, eskize m wi, malpwòp ayisyen tèlman fè sa ki sal la, li menm vin antre nan kilti l. Nan kilti l. Sa di salte, salte, malpwòpwete vin antre nan kilti ayisyèn nan. Se la, enben, se sa. Men mechanste a tou, yo tèlman fè krim, yo tèlman fè mechanste, li vin antre nan kilti yo. Sa vle di. Se li nou pwodui alò. Se sou pwodiksyon peyi Dayiti kounye a, se mechanste, malpwòpwete. Sou rezo sosyo a, klèman, ou wè medam ayisyèn yo fè plis salte sou rezo sosyo. Yo jere rezo sosyo yo pi mal. Mesye, jèn gason, jèn fi ayisyen, se yo ki jere rezo sosyo a pi mal, yo k sal rezo sosyo, pa al sou TikTok, se yo k fè plis salte. An rezo sosyo an jeneral. Ebyen, lè w parèt nan peyi a tou, nan ak banditis, tout peyi gen bandi alò. Tout peyi gen bandi tou, men yo gen zòn, ou gen tan, ou tande gen banlye, nan Lafrans, nan Etazini, gang yo, gangstè yo, yo genyen andwa yo. Yo gen andwa yo. Ebyen, an Ayiti, jounen jodi an, nou kapab wè l, nou jistifye l ke tout zòn, tout ti zòn ki te trè pezib, tout nèt. Lontan se te Pòtoprens sèlman. E Pòtoprens lan, se pa tout Pòtoprens. Se pa tout Pòtoprens lan. Ou te konn tande, Site Solèy, Site Solèy, Bèlè. Bèlè, se zòn sa yo. Ebyen, jounen jodi a, banditis lan, li pran anlè Petyonvil pou li. Li pran Laboul. Li pran Laboul. Laboul se te ti zòn ki te trè pezib. Lè w bezwen al pran ti frechè w. Ebyen, jounen jodi a an Ayiti, tout Ayiti an kowonpi avèk sa ki rele ak banditis. Tout sa, se mechanste lèzòm. Ah bon? Bon, ann mete mechanste lèzòm nan de kote paske jan m te di avan, si n pran pou n repete. Kantite mechanste lòm ap fè. Nou pap ka fin pale paske depi lè n fèt nou jwenn menm nan labib yo fè n konprann Kayen te tiye Abèl ki se te 2 frè, sa vle di mechanste yo twòp. Mechanste yo pi gran pase nou. Bon, nou pral antre nan 2004, sa k te pase Senmak, nou pral antre sa k te pase Gonayiv, twòp bagay nou pral pran. Bon kounye a la, gon bagay nan mizik la ankò ki te atire atansyon moun yo, nou ta renmen bay moun yo ti limyè de li ki se. Èske nwa pa kreyasyon Bondye? Èske nwa pa kreyasyon Bondye a? Bon, an reyalite atis lan, daprè ou menm, bon, fanatik, ou menm menm k ap gade m nan la a, daprè ou menm, èske w panse n se kreyati Bondye a? Paske nan La Passion du Christ ou pa wè nwa, nan Labib la tou yo pa mansyone nwa. Ki kote, ki plas nou nan, e nan esklavaj sèlman yo pale de nou wi. Majorite fim esklav k ap sòti, ou p ap pa wè nwa. Sa di, ewo nou ewo a se nan esklavaj sèlman. Epi tou, m pa konn si w fè yon remak. majorite fim esklavaj nou gade yo, ou pa janm wè vrèman vre nwa yo pote viktwa non. Ou poko konn bagay toujou? Satan, yo pa janm demoutre w Satan e nwa li ye? Wi, Satan e nwa, pitit Satan. Sa vle di se yon prèv ki montre ke nou menm nwa nou ne de lanfè. Se pitit Satan nou ye, nou ne de lanfè, sa fè w ap wè Ayiti la, e peyi, ou kapab pran Ayiti kòm lanfè etènèl lan la. E pa sa? Kretyen yo, pa pale m de lanfè, paske m konnen l deja, mwen wè l. An Ayiti. Pastè yo, pa pale m de lanfè, paske mwen wè l deja, mwen wè l nan Matisan. Bon, sa vle di lanfè a. Misyonè legliz yo, pa pale m de lanfè, paske mwen wè l Kwadèboukè. Bon, mezanmi, bon, si m ap di ki kote m wè lanfè, se yon tèt chaje. Bon, Latibonit, kounye a vin lanfè. An di an Ayiti an jeneral. An Ayiti, se lanfè a. Paske se nou menm nwa, e nou menm, nou se nou bouwo, bouwo saten, nou bouwo lanfè a. Bon, alò, jan n ap pale a, se pa trete n ap trete lè nwa oubyen Ayiti mal. Se de etalaj n ap fè pou nou. Sa vle di, jan m fè mizik la, rezon ki fè m mande, Nou pran pwen sa se pou nou ka di moun yo men rezon ki fè m di èske nwa fè kreyati pitit Bondye a? Non. Non, se klè. Paske lè w gade nou menm pèp nwa la an jeneral, ann pran ayisyen an jeneral. Nou pa gen pyès peyi kote yo respekte nou ditou. Nou pa gen pyès peyi, pyès lòt nasyon ki respekte nou. Èske n fè pati de kreyasyon? Bon, poukisa tou, yo, tout nasyon, tout koulè moun po wouj yo, yo fè pati de grand istwa. Men poukisa nou menm pèp nwa lan, nou pa ka fè pati listwa ke nan liv esklavaj yo? Depi y ap pale de esklavajis, nou alatèt di lis. Sèlman nan liv esklav yo m konnen nou. Gen de mo m pa pran. M raple m lontan depi w tande w fè dezòd nan yon sal de klas, yo gen yon ti papye yo ba ou. Ti papye sa yo ba ou a, se pou dezòd ke w fè. Gen timoun ki konn gen kenenpòt 20 nan men l, tèlman l fè dezòd. Gen timoun ki pa konn yon grenn. Se kòmsi nasyonalite ayisyèn nan, chak moun ki fè dezòd nan mond lan epi yo di w ou menm, men nasyonalite sa. Sa vle di se pa trete m trete Ayiti mal non, men se jan lemond pran nou mal. E sa k pi rèd la, lè w gade pèp ayisyen, ou wè se kòmsi sa pa di anyen pou yo. Yo fèk kare ap fè malpwòpte, yo fèk kare ap gouye sou entènèt fè grimas, yo fèk kare ap fè de festival ki pa sansiblize pèsonn. Èske w la? Ki pa pote okenn chanjman nan sosyete a. Sa vle di mwen menm, si nou wè gen yon pakèt festival k ap fèt nou pa wè Wadnè, se paske mwen menm, Se pa de jan, se pa jan de festival sa yo m jwe. M pa di konsa ke m pa jwe yo menm, men nan moman, jan sitiyasyon, jan peyi a ye a la, se pote chanjman nan sosyete a, se li menm ki enpòtan pou mwen. Men, lè w di yon bagay vrèman, se yon bagay ki klè atis la. Lè w pale de festival, ou pale de festivite, ou pale de kè kontan, ou pale de anbyans. Yon peyi, lè w pran le ka jan peyi an ye a, ou tande yo tiye yon chay moun nan yon ti bis k ap pase Matisan, ou tande yo rache yon pakèt moun nan Savyen, ou tande Kwadèboukè yo vide bal sou bis k ap pase, k ap sòti Sendomeng avèk Ayiti, yo tiye moun sa yo. Epi menm jou an, ou tande yo afiche yon Nu Look oubyen yon Klass kèlkonk. Sa vle di, e sa k fè, m sonje te gen yon ti tèks wi ou te chita sou li men nou pa t fokis. Lè n te di Ayiti, genlè gen plizyè Ayiti. Paske nou menm pati Ayiti pa nou an, de tanzantan chak jou nou tande yon seri de bagay. Moun mouri chak jou an Ayiti. Konbyen Ayiti k gen Ayiti? Konbyen Ayiti k gen Ayiti? Se te tit tèks sa la. Se te tit li sa. Konbyen Ayiti k gen Ayiti? Paske nan moman nou menm antanke Ayisyen n ap tande tout pil bagay sa yo k ap pase nan tout zòn, moun ap mouri, epi lòt la lage yon afich tèl pwogram. E sa k pi rèd la, w panse li pa t ap gen moun? Li chaje moun. E yo di w pa gen kote, pa gen kat ankò, kòmsi pou moun achte deyò. Se sa. Se sa fè atis la, m kwè nou te pale de sa, nou pa t fokis, nou mande konbyen Ayiti ki gen Ayiti. Paske nou wè gen diferan Ayisyen, gen plizyè Ayisyen. Gen Ayisyen ki pa gen pwoblèm menm. Sitou yon pakèt atis jounen jodi a yo kite ti monnen wi se vre nou bezwen kòb pou n viv. Men alò nou pa ka bliye si n se Ayisyen, nou pa ka, sa k rele sansiblite a, nou pa genyen l nan nou ankò nou pèdi l. Alò, san m pa koupe koze w, Rosemeda Astin, tout pwen sa antre nan pwen, antre nan pati èske nwa a pa fè pati kreyasyon Bondye a? Paske si nou te fè pati kreyasyon Bondye a, m panse ke nou t ap gen yon konsyans lakay nou, m panse ke se sa k fè, se pa pou di konsa nou vire sijè a non, se toujou nan menm li menm. Paske si nou ka aji konsa, èske nou fè pati kreyasyon Bondye a? Èske la se tout, se tout, bagay sa yo m ap gade ki enspire m mete nan mizik la, èske nwa yo, èske yo fè pati kreyasyon Bondye a? An reyalite, m ap fè yon ti pase sou premye show a wi, nou pa moun. Nou pa moun. Nou pa moun, paske nou san konsyans, jan ke nou te di l deja, nou pa gen konsyans, nou pa gen sa yo rele sansiblite, nou pa gen respè menm pou pwòp tèt nou, alevwa nou ta gen respè pou pwochen dabò. Bon, tout sa fè pati de rezon ki fè nou poze kesyon, èske nwa pa kreyasyon Bondye a? Bon, se menm jan an kapab di pati ki di nan mizik la, èske se blan yo ki Bondye a? A di se menm pawòl lan, menm envès la. Men, mezanmi Rose, ou oblije mande, èske se blan yo ki Bondye a sou tout fòm? Premyèman, jan w wè nou te di konsa ke Ayisyen pa pran, e nwa a pa pran vil pou anyen. Bon, lè m pale de nwa, an nou santre nan Ayiti. Paske Afrik la fon pakèt efò. Afrik la fon efò la, li pase anlè mizik li, woule tout kote. Enben, pa bliye sa w t ap di a non atis lan. Lè n pale de mizik tou, afwo a, li pete plafon. Ayisyen, malgre yo fè Haitian may. Nan mòd lòt la ki di Haitian Mike, Haitian Mike, jan yo rele l la. Ou oblije. Men, m pa konprann. Ou oblije di l nan sans jan yo lage l. Yo lage l la, m pa konnen. Jan m wè l, jan m tande l, jan yo di l tout tan. Sa vle di, malgre yo fè Haitian Mike la, Haitian Mike la, li baze nan Etazini, Blan an li menm Etazini, ou pa wè kote. Yo fè bal ayisyen, yo fè bal yo. Yo menm ankò yo k fè piblik yo. Se yo menm ayisyen ankò k fè piblik yo. Sa vle di yo fè mizik yo, mizik yo rete pou yo menm. Yo konsome l, yo kwit li, yo konsome l. Ebyen, Afriken an li menm li fè afè l chak peyi. Depi w wè m fè sa, travay Afriken an fè lemonn. Men nou menm ayisyen. Malgre ayisyen an kreye Chiang Mai lan, tenten. Yo featuring avèk tèt yo ankò, len chante a lòt, yo fè festival nan tout peyi, ou tande festival Etazini, sa vle di yo menm ankò k al kanpe ki gade l, e sa k pi rèd la yo entèprete mizik lòt nasyon pou yo fè pwòp mizik, sa vle di, men san n pa kouri avèk bagay la pou nou di konsa ke èske se blan yo ki Bondye a, ou wè blan yo, ou wè blan yo, Premyèman, san nou pa ale nan faz kòmsi yo kreye dè òganizasyon, kòmsi pou yo fèmen zye, kòmsi nou menm lè nwa, ann Ayiti, fò m toujou plase pwen sa, e menm lè se pa Ayiti sèlman, men la mwen menm se pa, lefètke se la m ap viv. Èske w la? Wi. Alezi m pale de kote pa m nan. E lè w gade w wè yo menm bò kote pa yo tou, èske se yo ki Bondye a? Lè w ale nan peyi yo, ou wè se yon lòt bagay. Ou wè lavi, ou wè Kòmsi pye bwa yo kontan, zèb yo kontan, gazon yo kontan, Bon, an jeneral, daprè mwen menm, Etazini se paradi a, paske jounen jodi a, kisa tout jèn, tout moun, tout ayisyen ta gen kòm pi gwo kado se yon viza ameriken. E se pa ayisyen sèlman non, mwen menm, menm, menm Spanish yo. Wi, menm Spanish yo, men nou menm ayisyen nou pi mal. Ah, sa se tèt chaje. Nou pi mal. Ou pa wè ki wout yo fè, yo fè tout wout, yo pèdi lavi yo, moun ki a manman k abandone pitit, mari k abandone madanm, nan raje a pou rive Etazini. Yo mèt imilye nou, nou la pi rèd. Menm wout Desalin te konn pran cheval pou l al Pòtoprens lè l soti Latibonit la. Se li menm yo pran yo mete beton ladan l pou fè wout nasyonal la wi. Wi. Pa gon lòt wout ki trase, menm ansyen wout la wi. Sa vle di pa la? Nou pa pwodui menm, nou pa kreye, nou pa gen anyen n fè. Sa vle di. Bondye atis la. Talè a ou menm ki fèk sot di fanatik yo, nou gen kèk bagay nou antre nan kilti nou jounen jodi a la. Bon, sa vle di nou pran tout sa k te gen ansyen yo, nou jete yo, alò kounye a nou adopte pwòp koutim pa nou. Yo konnen Ayisyen son sèl fòm jounen jodi a nan fè sa k pa sa. Nan fè malpwopwete. Nou adopte pwòp koutim pa nou wi, paske menm Sendomeng, si w esplike Sendomeng kijan Ayisyen ye, l ap esplike w kijan Ayisyen ye. Paske menm imigrasyon lè l ap kouri, li di w se dèyè Ayisyen l ap kouri. Imigrasyon konn kouri dèyè, ap kouri dèyè Ayisyen. Epi gen de Ayisyen l ap pase sou li. Li pa konn sa non. Tankou imigrasyon ap kouri dèyè, imigrasyon pa pran men w li travèse w lari. Imigrasyon pran men m li janbe m la. E le pire, dans l'histoire jou a m pa t gen paspò sou mwen, m te nan zòn Duarte, m pa t gen pyès sou mwen. Mwen menm, imigrasyon wè m san anglè l pale avè m. Sa vle di. Non, sa vin parèt de konpòteman. Non, se yon reyalite, menm nan dèyè machin, ou wè kamyon y ap pote moun yo. Yo, ou wè modèl moun yo pote dèyè machin yo, dèfwa ou mande èske yo pa gen rezon pou yo pran moun sa yo. M pa konnen si nou eseye konprann sa m vle di. Èske yo pa gen rezon pou yo bwote? Nou menm tou nou konn ap wè yon seri de Ayisyen, jan yo konpòte yo trè mal nan peyi yo a. Se vre ke Dominiken pa renmen Ayisyen. Men gen Ayisyen tou ki fè pou Dominiken pa renmen l. Ki ogmante kòlè a. Paske mwen menm antanke Ayisyèn, mwen menm, gen yon seri de Ayisyen jan ke yo konpòte yo, mwen menm m pa ta vle, kòmsi, mwen menm m pa t ap sipòte yo. Se kòmsi m gen yon pwoblèm avèk Rose, Epi pandan m gen pwoblèm avèk Rose la epi Rose vin pase l mete pye sou pye m. Sa vle di ou ogmante kòlè a. Se kòmsi pandan Sendomeng gen pwoblèm avèk Ayisyen, epi w ap fonksyone mal Mal devan zye l ankò. Devan zye l. Sa vle di ke ou sot travay, menm rad sal ki sou ou a, ou tou antre nan makèt la, ou tou ap mache sou lari a, ou moute menm bis avè l konsa, kòmsi ou vin nève l. Mwen menm lè m pran pwen sa yo, se pa paske kòmsi m ap pale Ayisyen mal, m pa vle mo sa. Pase nou menm Ayisyen anpil nan nou menm, nou gen sans sa lakay nou. Non, an Lè y ap kreyòl. preche nou pou n chanje, nou toujou mete nan tèt nou se. Non, an bon kreyòl, atis la, mwen menm, m pa pale Ayisyen mal, m pale salòp mal. M pa konn si w konprann non. Paske nou pale salòp mal, moun ki malpwòp, nou pale moun ki malpwòp mal. Paske moun nan pa konpòte l byen, li salòp, li malpwòp. Eskize m pou ekspresyon, se kreyòl n ap pale, se konsa m sipoze di l, pou n konprann. Nou pale moun ki salòp mal. E m al pi lwen ke lodela, si nou menm Ayisyen an jeneral, nou te pwòp, peyi nou pa t ap nan eta l ye la, Sendomeng pa t ap gen pye sou kou nou la. Menm. Se salòp, salòp a kostim k ap kraze peyi a, k ap repouse nou, fè n vin chèche ti sibstans kay vwazen an, fè vwazen an ap derespekte nou an, se ak salòp sa yo n ap pale. Ak malpwòp sa yo, se jan de moun sa yo ki mete nou jan n ye a, ki fè n pa gen respè pyès kote. Pandan se tan ou wè nou pa gen respè nan Sendomeng lan, konsa Dominiken pa gen respè pyès kote. E se sèl Ayisyen La Pòtoriko, la Pòtoriko, m pa menm di Etazini non, la Pòtoriko pa gen respè pou Sendomeng non. Non. Bon. An reyalite, bon, nou pa ka. Se tout sa ki vle di, nou vin rive nou di, èske se blan yo ki Bondye a? Paske pou jan yo konpòte yo, e yo tèlman konpòte yo byen, yo menm vin rive ap domine nou, paske nou vin pran yo pou Bondye. Paske jounen jodi a la, ou oblije di èske se blan yo ki Bondye a? M gad La Passion du Christ, Jezi blan. M gad Moyiz, Jezi, Moyiz blan. M gade majorite fim biblik ou wè y ap bay yo, majorite moun yo, yo blan. M pa janm ko wè. Bon, grenn moun m panse k t ap nwa, se te Samson. O o! Samson. Samson blan. La, m mouri nèt. Bon, e Jòb? Bon m panse Job tap nwa tou, tap nwa wi pou jan yo dim li pase mizè, bouton leve sou li. Eh eh! Blan, blan cheve tou. Pa gen ti nwa tèt grenn nan sa yo ditou. Vin touye tèt nou ankò yo vin avèk nou o nivo de sen. Sen Jewòm, blan, Sen Mak, blan, Sen Jak Majè, blan. Sa vle di. N ap adore yo wi. Tout sa se bagay ki fè n Yo ba nou nwa wi. Grann Sentàn. Ah Grann Sentàn poutèt kisa yo bal non paske yo konnen yo di w depi w al kay Grann Sentàn lap touye w lap sesi se la anpil moun fè bagay malefik yo tankou nan sans negatif. Se nan sans sa yo ba nou l vre wi, sa di Grann Sentàn nan ou konn ayisyen se nou k malfektè a e nou k bouwo satan an e sak fè yo ba nou Grann Sentàn nan e li k pi mechan an. E li k pi mechan sa vle di sak pi mechan an yo demontre l mechan kòmsi yo ba ou koulè nwa men aprè sa mwen oblije mande èske se blan yo ki Bondye a paske tout sa mwen devan m blan. Gen yon moun ki di m konsa ke l fèmen zye l, li wè Jezi k vini k lonje men ba li. Ki koulè Jezi? M di ki jan w wè Jezi? Li di l wè mesye wouj, blan, cheve si yo. M di a ou menm a chèche kote w chita. M di se sa ou wè ki Jezi? Se li l wè vre? Mwen li yo ba nou. Bon, gen, n ap mande èske, tan yo di, lè yo di, èske Jezi ap toujou vini sou latè a vrèman? A! Mwen menm mo sa a. E, menm si Jezi ta vini, ou kwè l ap vin Ayiti? Li p ap vin Ayiti. Ay Ayiti e li ki lanfè a. M pa kwè Jezi ap met pye Ayiti. A di menm si Jezi t ap vin sou latè, m pa kwè Jezi ap vin sou latè pou se Ayiti pou l ta chwazi pou l ta met pye. Twòp mechanste. Li ka vin Ayiti. Sa l ap vin fè? L ap vizite lanfè. L ap vin fè yon vizit. Menm jan ou ka al fè yon vizit nan prizon yo pou wè kòman prizonye yo ap viv. Mwen raple m gen yon dam, gen yon vòlè ki antre lakay li. Yon sè legliz li ye wi. Eskize m wi, m pa pale sè legliz yo mal non silvouplè. Lefèt ke yo te di l Jezi ap vin tankou yon vòlè, vòlè a antre. Li pran lajan, li pran, gade, tout bagay enpòtan fi a gen anndan an, vòlè a leve tout. Fi a leve, l ap priye, l di Jezi, si se ou, si se ou, di m se ou, di m se ou mèt leve kay la menm. Li priye, vòlè a pran l ale. Ou wè kòman moun nan mal pran bagay la? Non, sa mande yon kout tchatcha. M ta mande w kout tchatcha. A di Jezi ap vin tankou yon vòlè, vòlè gen pòt lib kounya pou yo rantre kay kretyen yo pou y al vòlè paske gen dwa se Jezi. Nou tande wi. Gen dwa se Jezi. Gen dwa, depi vòlè frape pòt nou, ouvè ba l rantre, gen dwa se Jezi. Ah wi. Bon, E si n fò pase sou refren an, refren an kote M doute. M doute. Ah. Rose, m oblije di m doute. M doute si se Bondye ki te kreye lòm. Poutèt kisa m doute si se Bondye ki te kreye lòm? Mesye pou jan m wè lòm ap detwi lòm, pou anyen. Tout tan. Nan yon moman, m konn tande gen gè ki fèt ant Savyen a Jan Deni la. M tande Nou lage 2 atè. Nou lage 3 atè. Èske w la? Wi. Sa vle di, e pa sa, plizyè lòt kote toujou. Non, men la n ka di atis la gen yon rezon wi la. Sa yo yo nan gè. Men, e lè bis lan li k ap pase, malere, malerèz ki pral regle ti aktivite yo, epi moun nan li jis chwazi bezwen simen yon latroublay. Menm jan lòtrejou la yo tire sou bis Sendomeng nan ki pral Ayiti a. Wi, e pa lòtrejou, chak jou bis Matisan an, se chak jou mòn kabrit, se chak jou, epi w tande li di li bezwen senatè oubyen depite a rive sou li, l al di talè m pral fè kèk mò, epi l vide katouch. Lontan se te lè moun gen enmi, ou te pè. Ou te konn ap veye, ou konnen ou gen enmi, ou oblije veye tèt ou lè w nan lari pou pa fè kwazman avèk enmi w, pou enmi w pa tiye w. Men jounen jodi a ou pran lari an, se lè w rantre, menm lè w rantre anndan lakay ou an tou, ou pa fin si ke w ap dòmi pou leve demen. Te gen yon mo granmoun lontan ki te kite pou nou kòm pwovèb, kòm konsèy. Ret trankil se remèd kò. Epi, li pa egziste kounye a non. Ou mèt te ret trankil. Yo di m gen yon granmoun ki chita lakay li Pòtoprens ki pran yon bal nan tèt li. Wi. Li t ap fè la une sou rezo sosyo yo. Tèt chaje. M doute si se ki bon, si se Bondye ki bay lavi. Paske lòm detwi lavi twò fasil. Pou jan, bon, mwen menm m panse avan yo te detwi lavi yon moun, m panse moun nan t ap pase yon pakèt, kòmsi peripesi, kòmsi pou l Pou l detwi lavi, pou l detwi yon moun, fò te gen priyè, fò te konn kòd moun sa a, menm jan avan ou. Bon, gade, Lavi moun, yon telefòn vin gen plis valè ke lavi yon moun wi, paske gen de kòd moun nan met sou telefòn li, toutotan ou pa konn kòd la ou pa pou ouvri l non. Ou pa ka ouvri l. Men, moun ou pa ka met kòd sou vi w. Ou pa ka mete kòd sou vi w. Gen de moun ou gen dwa leve la, bon, mwen e konsa m panse l t ap ye, ou fèt ou gen yon kòd sou vi w. Ou mèt te pase Matisan la nèg yo vide bal paske yo pa konn kòd ki sou ou a, pa konn bal k ap. E, gen moun ki gen kòd sou yo wi. Ou mèt te. Bon. Gen moun ki gen kòd sou yo, ou mèt vide bal sou yo, pap pran. Gen moun ki gen kòd sou yo. Gen moun ki gen kòd sou yo paske ou mèt te ouvè yo a bal ou ba yo manchèt, yo pa pran. A di yo gen kòd sou yo. Monchè nou oblije doute. Antouka nou doute. Paske nou wè lòm gen twòp privilèj sou sa Bondye kreye a. Y ale yo annik rive nan forè a la yo koupe tout pye bwa yo nèt yo fè chabon. Bondye kreye li pa vre? Lòt la annik ale la li mete yon bagay nan yon viris li mete li lage nan yon dlo nan rivyè dlo epi w tande tout moun nèt kolera, dyare, vomisman, mouri. Bondye, se pa Bondye ki fè rivyè a? Non, nou oblije gen dout, nou pa ofanse Bondye, men nou oblije gen dout pou jan nou wè lòm ap detwi lòm. Men yo lage yon kowonaviris sòt toujou la, lemond Anpil moun pèdi lavi yo. Yo kreye zam, kreye misil pou yo fè kisa? Detwi lavi jan yo vle. Epi, yo fin fè l, e yo santi yo konfòtab. Wi. Jiska prezan y ap viv la. Men politisyen vin la, gade yo, yo detwi Ayiti nèt. Enben yo tout la, y ap byen viv jiska prezan. Sa di rèv yo reyalize. Paske plan yo se te pou yo te detwi, yo fè l, epi rèv yo reyalize, yo sipoze santi yo alèz. Tankou Ayiti, Ayiti pa gen kote pou detwi ankò la non. Ayiti? Non. Se yon bann moun k ap viv sou woulib la. Nou menm Ayisyen sou woulib nou ye. Tankou m poze tèt mwen kesyon, m di si yon moun ta vini pou l fè Ayiti mal, tankou m ta oblije, kisa l ta itilize ankò la? Tankou pou l ta fè. Se sa m oblije ap mande. Non, Ayiti, tout sòt de mechanste yo fè. E Ayiti moun mouri sou tout fòm. Sou tout fòm wi. Gon yon seri de modèl lanmò. Se Ayiti wi ou tande yo. Nouvote yo ye wi. Lanmò gen nouvote. Talè a m te wè w. On gòje dlo. Wi. Depi van vante w. Chak ane wi. On bout ki rele depi van vante w. Pa janbe dlo. Pa janbe dlo. Piga seren. Bon. Bon. Si yo fè on dènye bout ki di pa gad madanm ou nan je, sa ou mouri nèt wi. Anpil mèsi tout moun, anpil mèsi. Nou te kòmanse, fòk nou fini. Ayibobo. E nou konn se konsa sa ye. E chak samdi randevou a. E lòt jou m ap pale avèk Rosemeda, sè m di, èske nou pa ta ka fè l mèkredi a samdi, paske m santi samdi a twò long. Wi, m gen kèk moun ki pale avèk nou sou sa, wi, yo di nou yo pran twòp tan, nou pran twòp tan. Nou pran twòp tan. Antouka, fanatik yo, si nou wè n ap transpire, se pa anyen, e pa dlo k nan sa a, se bon ti gwòg la, bon kanèl, se san nou k ap rechofe, sa vle di swè nou ap swe, pa fatige w, kanèl la k ap monte sou nou konsa. Anpil mèsi tout moun. Bon, se te yon plezi pou nou, pou ke nou te avèk ou jounen jodi an la pou yon dezyèm pati show a. E toujou rete branche, nou konnen chak samdi, nou konn randevou a deja, m pa bezwen repete l, m pa fè pleyonas. Chak samdi, ou la avèk atis Wadner Peyizan pou plis konesans, pou plis limyè. E zanmi ki konn ap ekri nou yo, toujou kontinye ekri nou pou plis kesyon, epi nou menm n ap ba ou plis limyè sou sa ke w te vle tande a. M pa bliye salye Williams Meyis Film ki sou kamera. E avèk fanatik yo m ap di gade l, pataje l. Bon, nou prese fini yon fason pou Williams pa dòmi sou kamera a jodi a. Paske lòt jou, dòmi te pran l sou kamera a. Men jounen jodi a la, je a kòmanse dòmi. Bye. Se nan chita pale ansanm pou n chache verite n ap jwenn chemen limyè. Se pou sa, chak samdi a 7 è nan aswè, nou gen pou n pase ti moman sa a ak Watnè Peyizan. Yon ti moman pou n konnen plis de li. Yon ti moman pou n enjoy ak li. Yon ti moman pou l ba nou limyè sou chak mizik li fè. Ak prezantatris Rose e prezantatè Ashley, ti moman an pral bèl. Nou pa ka rate moman sa a!